Ou pa t avèg, pa egzanp, ou ta dwe ap okipe de yon bann zafè lòt moun. Nòmalman, se vre m se yon avèg. Mwen rele Wanito. La se atelye mwen. Ilè vrè ke nou gen plizyè aktivite nou fè. E aktyèlman, se yon maskriti m pral moulen la. E pou nou kapab fin fè l fè lwil. E bon, m pa kwè, sèl sa m ta ka atire atansyon gran piblik lan, oubyen ou menm tou espesyalman, lefè ke moun nan li gen yon andikap, pa egzanp, li ta yon non vwayan menm jan avè m, sa pa anpeche l reyalize kèk bagay. E sa se yon prèv tanjib ke moun andikape yo, se vre yo andikape, men yo gen plas nan sosyete a, paske non sèlman yo ka devlope kèk bagay pou yo itil tèt yo, men itil kominote a tou. Paske, ban m di w, lè mwen menm mwen gen materyèl sa yo ki pèmèt mwen fè lwil maskriti pa egzanp, m kab fè lòt bagay tankou manba, chanmchanm, makasan, nou fè sa yo. Men sa ba w yon posibilite mwen ede yon lòt moun ki achte matyè premyè yo, yo vin lakay mwen, mwen moulen yo pou yo, m ede yo transfòme yo. Sa vin fè ke moun sa, li gen ti kòb ki antre nan men l, men li menm tou, sa l pral fè a, swa l voye l vann aleksteryè oubyen yo konsome l nan peyi a, li bay posibilite ke Leta ayisyen antre yon ti kòb. Li peye yon ti taks kanmenm, paske si l ap voye bagay la nan peyi etranje, l peye taks pou sa. Ou konprann? Sa montre ke moun andikape a, an kèlke sòt, li itil kominote a, li itil Leta, e li itil menm lòt moun li pa menm konnen ki nan lòt peyi. Se yon prèv ke yo trè itil, ki mande sèlman pou moun akonpanye yo, pa akonpanye nan ba yo senk goud, non. Men ede yo jwenn kapasite, devlope kapasite yo, ede yo jwenn de ti ekonomi ki pèmèt yo e devlope kèk bagay. Ou konprann? Sa vle di pou mwen menm li pa yon pwoblèm. Être aveugle pa vle di ke sa yon ti jan fini. Ou konprann? Okontrè sa ba w yon chans pou w reyalize yon bann lòt bagay tankou si ou pa t avèg pa egzanp, ou ta dwe ap okipe de yon bann zafè lòt moun. Ou konprann sa m di a? E men lè ou avèg la, ou ti jan gen chans pou konsantre w plis sou afè pa w. Wè se yon okazyon, olye li se te, olye li se yon move bagay ki rive moun nan, an nou di ke se yon avantaj ke li ye pou moun nan devlope e sa l vle, sa l konnen, sa ki kapab itil kominote a. Sa se konsa m pran ni, bon m pa oblije tout moun wè l menm jan avè m, men kanmenm nan sa mwen menm mwen devlope anndan tèt mwen, jan m konprann vi a, e se kapab yon bagay ki pa bezwen lòt moun diskite twòp sou li. Ok, mwen kontan paske ou pale nou de sa, men di nou egzakteman, èske ou fèt tou ou gen andikap sa oubyen se pandan ke ou jèn? Non, mwen, bon, nòmalman, m pa t swete pale de mwen, non, vrèman. M te plis vle pale de yon jeneralite, paske, il fut un temps, m se te dezyèm pèsòn responsab pou Rezo Asosyatif Nasyonal pou Entegrasyon Moun Andikape yo. M te sekretè nasyonal pandan yon bon ti bout tan. E mwen te travay pou la Sosamadephi tou, ki se Sosyete Senmakwaz dèd o demini fizik. M te direktè egzekitif pou yo. Epi mwen te bay kout men m tou kòm kòdonatè nasyonal nan FEF, ki se Federasyon Ayisyèn dè Asosyasyon e Enstitisyon de Pèsòn Andikape. Sa vle di, mwen ap pale de yon sijè, m pa di m totalman metrize l non. Mwen evolye sosyalman ladan ni, e m on ti jan, m pa di pi byen plase non, mwen on ti jan ka di kèk bagay sou yon andikap. Menm lè se pa andikap vizyèl sèlman, paske mwen travay avèk tout kominote yo, e m kapab fè sa. Sa w wè m sot di w sou talè yo, yo valab pou tout kategori yo. Se de moun ki sèlman bezwen atansyon lòt moun pou yo devlope, ni anndan lekòl, ni nan lavi sosyal, sou le marché du travail. Yo kapab vini dè antreprenè, yo kapab vini nenpòt kwa. Wè, nou gen anpil egzanp. Pa egzanp, m te ka pran Dio Jacques, ki te mizisyen, ou Nickel Augustin, ki se mizisyen. M ka pran Jude Dezy, aktyèlman ki aleksteryè. M ka pran lòt ki ap travay nan domèn fizyoterapi. Gen yon bann m ka pran. Menm jan sa fèt aleksteryè, kote w ap tande Stevie Wonder, ki se te yon avèg. Ou konprann? Gen anpil, pil bagay yo ka fè. Mwen rete kwè, aktyèlman, menm sou le plan entènasyonal, ke yo pa bezwen vrèman, yo pa bezwen, yo pa chèche sitiye yo. Paske m kwè yo fè deja, yo fè ase pou montre moun kisa yo ye. Ou konprann? Yo fè ase. M panse ke tout kominote entènasyonal la, yo genyen nan men yo matyè ki montre ke moun yo ki andikape dan lemonn ka fè kichòy, men espesyalman an Ayiti, wi yo ka fè, ka yo pwouve l. Yo entegre afè lekòl, y al nan egzamen ofisyèl, yo reyisi, yo fonde fwaye yo. Nan tout sektè m kwè yo gen yon chans de reyisit ki yon ti jan siperyè a lòt kategori lòt moun yo, paske anpil fwa kategori lòt moun yo, yo neglijan, men yo menm, yo pa ka neglijan paske si yo neglijan, y ap peye l twò chè. Ou konprann, yo pa ka neglijan yo menm. Ok. Men, etanke yon non-vwayan, kòman moun nan zòn nan wè sa? Èske yo toujou sipòte w? Oubyen èske yo toujou, jan mwen konn ap fè l, èske yo toujou ap, m konnen yo toujou ap fawouche moun ki toujou gen yon andikap? Èske ou sibi tout sa yo nan zòn bò lakay ou? Monchè, m pral di w, bagay sa li egziste vrèman. E li pral depann de kiyès moun ou ye. E si tout otan ou mye ka sitiye tèt ou, se tout otan w ap jwenn bagay tè atè ki vin devan w. Tankou yon moun ap anmède w, wi, sa egziste, men li pa osi fò. Paske tout otan w ap mye sitiye w sosyalman, se tout otan w ap jwenn w ap jwenn mwens moun ki pa gen anyen pou yo fè, gade w nan je. Egzakteman. Ou konprann? Men, e m panse disi e kèlke tan, kèk tan k pase, avan, ou te jwenn plis fasil moun fè sa. Men kounye a, w ap jwenn de tanzantan, mwens moun fè sa. Paske moun ki andikape yo, yo montre kiyès yo ye. Yo bay tèt yo valè ke yo merite a. Ok. Alò, mwen wè ke ou gen yon pakèt, m kapab di yon pakèt, bon, m kapab di se yon motè an swa. Èske ou pa gen twòp pwoblèm lè ke w ap manevre, jan ke ou di an, w ap moulen mayi, pistach, e lòt danre yo, èske ou pa gen twòp pwoblèm lè ke w ap manevre antan ke yon non-vwayan? Bon, il est vrai que m pa t twò prepare pou m resevwa w, paske nou nan yon moman kote gen de ti difikilte ke m pa bezwen atire atansyon moun sou yo. Ok, ok. Kote chak moun oblije, aktivite yo prèske fèmen yo. Ou ka konprann, pa egzanp la, ou ka wè gen yon dekòtikè, yon lòt dekòtikè. Ok. Epi ou kapab jwenn, men la ankò, nou gen yon lòt dekòtikè. Ok, nou gen yon lòt dekòtikè ankò. Nou gen yon lòt ankò dekòtikè. Se vre, ou la ka remake yon twazyèm motè. Bon, ilè vre gen de bagay, m pa t konn si t ap resevwa w, m te kab mete disponib. Ou wè sa se yon dèlko pou fè kèk lòt bagay mache. Sa montre w ke, an gwo, m pa di m itil kominote a non, men, m pa di m, se pa mo itil la m ta ka itilize non. M panse nou, omwen, omwen, e pa endispansab m ta vle di non. Bon, ok, on dakò ke nou itil yo. Okontrè, paske si nou pa la, y ap santi ke nou pa la. Egzakteman. Paske anpil moun bezwen asistans nou. Ou konprann? Ilè vrè kounye a, e bagay yo pa rantab. Ok, men omwen ke, e, bon, nou sitiye nou. Ou konprann, nou sitiye nou. Ok. Èske lè w ap sòti nan lari, èske ou gen yon moun espesyalman ki toujou akonpanye w, èske se yon zanmi oubyen yon fanmi? Bon, sa, ba ou sipò? E deplasman pou jan peyi a ye a, li on ti jan bon ke w gon moun avè w. Ok. Men m ap montre ke gras a yon kann blanch, pa egzanp, m lakay mwen la, m kab pa bezwen yon kann pou m deplase. Ok. Men gras avèk yon kann, e non sèlman mwen ta ka deplase, men gen anpil lòt moun ki fè menm bagay la. Okontrè, gen de moun ki pa gen moun ditou pou yo deplase, yo deplase pou kò yo. Lè ke ou Men sèlman, ou konnen, enfrastrikti pa twò bon an Ayiti, tou egou pa bouche, wout yo pa asfalte, pa gen twotwa, se machann sèlman ou jwenn sou yo. E tout sa yo se yon bann bagay ki ka fè ke yon moun lè l ap deplase, li kab gen ti difikilte. Men dan le ka kontrè, e si tout enfrastrikti yo te respekte, monchè, se t ap gwo bravo pou peyi nou, e tout bagay t ap mache trè byen. Ok, men jodi an ki mesaj w ap voye bay lòt moun ki gen yon andikap, swa ke ki nan pye, alò nenpòt pati nan kò l, ki mesaj ke ou kapab voye bay yon moun konsa? Monchè, mesaj mwen an senp. Se di yo ke lavi pa fini pou yo. Se di yo ke demen kapab pi bon, kèlkeswa jan kominote a ye kounye a an Ayiti. Gen espwa, mande yo pou yo fè ti ekonomi, mete tèt yo an plas, pa kite move kouran k ap pase nan peyi a ale avèk yo. Okontrè, demen y ap pi itil ankò kominote a. E m ankouraje yo pou di yo kenbe respè yo, sa k lekòl yo al lekòl, sa k gen ti mwayen yo, yo pa bezwen neglije, yo mèt envesti l paske gen chans toujou. Ok. Alò nou panse an Ayiti se yon peyi m kapab di ki pa gen okenn òganizasyon ki toujou pran sa yo an chaj, tankou moun ki andikape, moun ki gen lòt maladi. Men, èske ou kwè ke gen yon òganizasyon an Ayiti ki toujou panse avèk moun ki gen yon andikap? Oh, monchè, gen anpil. Gen RANIF, ki se Rezo Asosyatif Nasyonal pou Entegrasyon Moun Andikape yo, ki gen ladan l prè de 75 òganizasyon anviwon. Ou gen FEF, ki se Fédération Haïtienne des Associations et Institutions de Personnes Handicapées, m kwè ki gen anpil òganizasyon tou. Men gen KONAF, ki se yon lòt rezo tou, ki gen anpil. E sèl bagay m ka remake, dans le sud, moun andikape yo travay plis, yo pi byen òganize yo. E, men, kanmenm gen posiblite pou tout moun viv. Ok, sa bon. E, alò, m panse anpil moun pral gade w la. Ah bon, kanmenm, se yon plezi. Yo ta renmen wè kòman ke ou manevre motè sa yo, kòman ou mete yo an mach, e tou sa, kòm nou wè ke ou gen yo. Bon, m pral bay ankò, ou kab gen chans. Paske travay m pral travay, m pral gen chans apre, e ou kapab pran yon priz. Wi, pa gen. Dakò, se yon plezi, m kontan te resevwa ou. Wi, pa gen okenn pwoblèm. Dakò. Sa fè m yon gran plezi. Dakò. Dakò. Bye bye.